Bon, fanatik an mwen yo, se yon ti konsèy tou piti, tou kout m pote pou nou. Ou wè nan tan sa w ap viv la, ou wè moun ki ba w enpòtans, se li pou ba w enpòtans. Moun ki pa ba w enpòtans, pa ba l enpòtans. Nan tan sa, se renmen moun ki renmen w. On moun pa renmen w, sa se zafè ki regade l, men depi Bondye renmen w. Ou fè sakrifis pou moun ki renmen w. Se pawòl granmoun sevè m ap ban nou. Ou fè sakrifis pou moun ki renmen w. Ou pa fè sakrifis pou moun ki pa renmen w. Ou fè foli pou moun ki renmen w. Ou pa fè foli pou moun ki pa renmen w. Se sa. Paske nan tan sa yo toujou gade w sou aparans. Yo gade w anba pou monte. Men pou m byen di w ke pa janm gen yon moun ki te fèt avèk byen. Se la ke m di w, fè sakrifis pou moun ki renmen w. Se te granmoun Ti Bradis e gen ankò k t ap pot ti konsèy la pou nou. Pa janm fè sakrifis pou moun ki pa renmen w. Enben, granmoun Ti Bradis la toujou la pou lavi, jiska lafen. You know what I'm saying? Good night. God bless you.